Easy Patcho Pi Cho, nou konnen l deja, depi bagay la cho, Patcho toujou la pou l pote l pou nou. Jodi a, m p ap rete anpil. M vin pale nou de Wendyy, sipèsta HMI la. Se konsa m rele l jodi a. Paske nan nivo misye ye la a, pa gon atis nan HMI la ki nan nivo sa a jodi a. Respè. Respè. Ou renmen l ou pa renmen l, ba l respè a. M ap di sa jodi a. Ke l te atis konpa, ke l te atis rap kreyòl, nan nivo Wendyy ye la a, pa gen youn ki nan nivo sa a. Tande sa m di, ke l te atis konpa, ke l te rap kreyòl, nan nivo Wendyy ye la a, nou pa gen youn nan nou ki nan nivo sa a. Respekte yon king. M pa fanatik Wendyy, men lè yon nèg soti kote l soti a, leve nivo sa a, nan nivo sa a li ye jodi a, fòk ou bese tèt ou, ba l respè. Ti mesye rap kreyòl yo, Wendyy ap travay pou ou. Sispann pale l mal. Wendyy ap travay pou rap kreyòl. Li pa ka ènmi w. Li pa ka ènmi w. Mesaj sa pou pwomotè yo. M konn wè n ap voye chèche atis etranje, ba yo avyon prive 200 mil, 300 mil dola. Jodi a Wendyy vo sa. Nou gon sipèsta ki vo sa. Wendyy pa vo 10 mil dola ankò. Wendyy pa vo 20 mil dola ankò. Wendyy vo sa nou konn ap voye chèche yo plis ke sa. Nou ka wè sa misye ap fè la jodi a. Si w ap gade sitiyasyon Ayiti jodi a, kidnapin, manifestasyon, li te ka pi mal. Jodi a Wendyy bese tout bagay. Fokis la se sou li li ye. Li met fokis la sou li. Jodi a yo te ka kidnape w bò lakay ou. Wendyy fò w ret anndan lakay ou, mete fokis la sou li. Bay respè a, bay moun ki travay respè. Mwen m respekte Wendyy. E pa paske m fanatik Wendyy. M respekte l pou travay li. M respekte l paske li respekte fanatik li. M respekte l paske li konn sa rele maketin. M respekte l, li konn ki pwodui pou l lage pou fanatik li yo. M respekte l lè l sòti, tout moun, ou santi sansasyon an. Ou santi gon sipèsta nan zòn nan. Wendyy man, respè. Patcho.